All right. So, yeah, Pastor Jude, if you wouldn't mind sharing just a little bit of your heart related to what's going on right now and share it with the folks in Creole so that those at our church and congregation in Haiti and those around Ouanaminthe as well can hear that message from me as well. Yeah, sure, Brother Matt. Bonswa. E nou kontan pou nou pataje la parole de Dieu, ankourajman espirityèl nan moman sa a, e a manm legliz CLC yo ki an Ayiti, les amis de CLC, sponsor yo, moun ki sipòte nou, ki an Ayiti tou. Nou gen anpil òganizasyon an Ayiti ki se zanmi e CLC, e se yon plezi pou mwen pou m pataje sa. E dimanch dènye, mwen te pataje a legliz la, m te voye yon tèks pou yo sou WhatsApp pou te montre yo ke pafwa Bondye konn vle pitit li yo kache pou yon tan. E l di lè yo kache, yo dwe fèmen pòt la dèyè yo pou yon tan. Paske le pli souvan, kan le Senyè li menm bezwen e fè kèk bagay travay, li konn di nou kache. Men kache a se pou yon ti tan. Selon Sòm 5, Sòm 30, vèsè 6, li di kòlè Bondye, li se pou yon ti tan. Yon ti tan, yon short time. Men l di mizèrikòd li, se pou tout tan. Se sa ke nou ankouraje tout manm legliz nou yo pou yo pa fè tèt di, rete kache, jiskaske Senyè a, pa mwayen gouvènman yo, di lè pou nou sòti. E nou te pale de Sòm 91, Sòm 91, kote m te ankouraje nou, m te montre nou kote moun ki abite anba zèl Senyè a, y ap repoze anba lonb Toupwisan, e yo pa gen pou yo pè anyen. E youn nan bagay ke nou ankouraje nou tou pou nou fè, pa kite pè, fear, pa kite pè monte sou nou, mete konfyans nou nan Bondye. Si moun ki pa konvèti yo pè, y ap kouri, men nou menm, nou dwe kanpe fokis. Rete la, kwè ke Senyè a, Bondye pral fè gwo bagay pou nou. E mete nan tèt nou, m ankouraje nou pou nou, kòm mwen te fè l semèn dènyè, voye yon vèsè ba nou, pou nou medite, e n ap medite yon vèsè chak semèn. Premye vèsè nou te wè, se nan Sòm 91, vèsè premye, li di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Pa nouri pè, pa kite l monte sou nou. Kwè ke Senyè a te achte, te peye, te rachte tout pè sa yo alakwa sou mòn Kalvè. M ankouraje nou rete, demere. Kite El Elyon, kite El Shaddai, kite le Dieu Tout-Puissant ki gen tout pouvwa kouvri nou, epi nou va wè nan yon ti tan kòman bagay yo ap vin bèl pou nou. Rete avèk konfyans, Senyè a avèk nou. Que le Seigneur vous bénisse. Amen.